La nou wè gen yon bakòp polis k ap pase la e menm anplwaye sa yo ouvri, wi nou ouvri pou nou, e sa m ap di la, nou ouvri pou nou bay yo pase. Depi lapolis vini nou bay lapolis pase, depi yon etidyan lekòl lage la nou ba yo pase, nou pa gen pwoblèm avèk pèsòn moun, nou jis gen pwoblèm avèk leta ki pa vle antre nan reyalite peyi a, yo kidnape frè nou, n ap revandike, epi minis Kettel pèmèt li voye de twa endividi vin ba nou gaz, tire gaz a wotè dòm sou nou, yo tire gaz la a wotè dòm. Gade mi imigrasyon an la wap wè enpak enpak za enpak gaz la nan mi an la. Gade pou wè nan i a la. I a ou wè kraze a la se yon enpak yon gaz lakrimojèn ki kraze l. Jounen jodi a la li lè li tan pou lapolis sispann pran lòd nan men minis Kettel kap vin kraze nou la. Lè fini mesye ke m mande pou tout anplwaye imigrasyon, tout CLD yo tout kanpe nèt e pou esans ayewopò pou tout anplwaye anndan èpòt la kanpe. Ou konprann pou tout Se san kanpe pou bloke tout sitiyasyon nèt. Sa vle di pou nou pou nou ka delibere kò nèg la. Paske misye e frè nou li ye, e menm jan nou tout te ka la tou. Nou tout. Alò nou menm, si nou pa jwenn liberasyon Johnson, nou kanpe la, nou pap janm, nou pap janm debloke, imigrasyon ap ret fèmen. Pa gen antre sòti peyi a. Pa gen tchèk, pa gen antre okenn sòti antre peyi a. Nou pap tcheke. Demen si Dye ve, si èpòt la depèswade, l ap jere gran nèg yo k ap deplase, nèg k ap sot Etazini, Pil milyonè yo, nou nap pran inifòm nou, nap met inifòm sou nou, pou yo pa di, pou menm jan minis lan di se vòlè nou ye, e vakabon nou ye, nou pa anplwaye imigrasyon, enben nou menm nap deplase nal fèl. Apre sa la mete nou anfas dcpj. Sa vle di, demen, e pa la nap ye, nap deplase al èpòt. Nap la tou, men nap met inifòm sou nou enspektè yo, nap deplase nou pral èpòt pou nal anpeche vòl yo tcheke. Paske, tout imigrasyon se sou kont nou li ye. Se sa k fè, m ap tou redi l ankò, yo te rele direktè imigrasyon an pakè dènyèman la, se pou paske pwoblèm antre sòti kolonbyen ki te asasinen prezidan an. Se pou sa yo te rele l, li pa konnen nan asasina, li pa jere sekirite. Men piske kòm se imigrasyon ki tcheke antre, se tcheke sòti, yo te rele l, yo t al jije l, yon direktè imigrasyon, yo te tande li. Men apre sa, si nou enpòtan konsa, nou gen kontwòl tche antre sòti, men lapolis, lapolis, yon pakèt enspektè imigrasyon la, daprè, yo pa ka kidnape yon moun, e polisye la, daprè mwen menm, gen ajan 1, gen ajan 1, gen ajan 1, gen ajan 2, e gen yon pakèt enspektè la, pou nou menm, daprè nou menm, nou di w chèf pase yo la. Nan tout peyi, imigrasyon, Polisye a son sivil li ye devan enspektè imigrasyon. Mèsi. Vwala, mèsi. E se konsa sitiyasyon an ye devan imigrasyon. Nou live sou Radyo Televizyon Karayib. N ap gade kòman sa ye. Kòman sa ye. Anpil anplwaye imigrasyon ap plenyen pou konpòteman lapolis anvè yo menm ki tire gaz lakrimojèn. E gen anpil moun ki abite, piske zòn sa a se yon zòn rezidansyèl li ye, Pierre Richard Deneau, si nou gade la a, se yon zòn rezidansyèl, lè gaz lakrimojèn tire nan zòn sa a, gen timoun, gen paran ki gen timoun ki ka viktim de gaz lakrimojèn nan. Vwala, vwala, e medam yo la a k ap manifeste. Libere Johnson! Nou mande, nou mande! Nou mande, nou mande! Libere Johnson! Nou mande, nou mande! Libere. Wè madanm sa a, pat li nan men l, koka l nan men l. M wè w gen pat, ou gen koka nan men w. Sa pase la a? Nou pran gaz, nou pran gaz. Poutèt gaz nou pou nou pase sou nen nou, pou nou pa nou manke. Ou mache tou pare, ou gen pat ou nan men w, ou te gentan konnen yo pral ba w gaz. Yo pral ban nou gaz, depi yè n ap pran nou, yo te ap fè atak gaz. Kounye a nou oblije mache tou anfòm. Se pa de gaz la, m manke toufe a gaz. Alò, ou se anplwaye imigrasyon tou? Non, m pa anplwaye imigrasyon, men se la m brase. Lè w di w brase tankou La mwen vann, mwen fè komès. Komès ou. Wi, e la m vann bagay glase, m ap vann. Ah, ze ou tou pran yon koka, ou pèdi yon koka, e nan biznis lan jodi. Ah, m oblije, nou oblije. Vwala, se yon machann nan perimèt la, nan perimèt la, e ki t ap fè vwa l pase. Li antre nan manifestasyon paske li wè pa gen moun ki epanye nan zak kidnaping ki ap fèt nan peyi a. Alò, moun sa yo ap rele aba kidnaping. E jan n ap gade an la a, nou sou televizyon Karayib, epi n ap retounen si gen evolisyon. E n ap di 22 Live sa te posib gras avèk sipò tout ekip lan, kamera reyalizasyon Pierre Richard Deneau, mikwo prezantasyon Malaïko Sénécal, epi nou genyen nan reji Ronald Harold Jean, Dalmir, Junior Setan, Junior Ferdinand, Pedro. Danaël Bedor, Mizuel Timothée, Reginald Robelson, Josué Jacquelin, pou nou site moun sa yo, Fanò Kabe ki ap fè manèv yo pou nou nan zafè entènèt, epi John Boisguéné aka Djobo. Se la n ap mete yon bout avèk 22 live sa. Si ta gen evolisyon, n ap retounen pou pèmèt ke ou menm telespektatè, entènot Radyo Televizyon Karayib yo, viv sa ki ap pase. Alò, yon lòt fwa, n ap salye PDG nou ki toujou ap sipèvize tout travay 22 live yo, tout travay Radyo Televizyon Karayib yo. Notre PDG ki ap fete jodi an, Mesye Patrick Monsignac, ensi ke Mesye Philippe Monsignac ki ap fete. Bòn fèt, malgre jan sa ye, jan peyi a ye. Men w konnen, anivèsè nesans, nou oblije jere sa. Avèk kidnapin, rejwenn nou Lalui kounya la. Depi w pa dakò avèk sa k ap fèt anndan peyi a la, rejwenn nou kèlkeswa kote w ye a la. W ap gade live Karayib la la, rejwenn nou Lalui kounya, paske nou bezwen sipò tout popilasyon an pou nou kanpe a sa k ap fèt anndan peyi a la, paske sa k ap fèt la la, tout moun ka viktim. Si yo pa libere l, imigrasyon fèmen. Si yo pa libere l, pou yo libere Jenson, paske depi yè m pèdi 2 jou travay mwen la. M ap goumen. M ap renmen konnen, paske lè yo t ap pran Jenson nan lari a, si pa t gen lapolis, gwadò lapolis, yo met fo inifòm sou yo, pou yo konnen lapolis yo ye. Si yo pa lage Jenson, apati nan semèn yo la, w ap wè imigrasyon ap boule la. Mèsi bokou. Si yo pa libere, imigrasyon fèmen, jan n ap gade l lan. Se la n ap mete yon bout avèk 22 live lan e tout anplwaye imigrasyon yo mande pou tout moun vin rejwenn yo la a, sou lali a, paske mouvman an li menm li fèk kòmanse, se yon chofe jarèt ki ap fèt la a, yo poko pran lari e yo anonse demen gen anpil chans pou y ale nan nivo ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture pou yo bloke zafè rantre avèk sòti nan peyi a. Paske pa gen lòt posiblite. Nou gen plizyè jou n ap revandike la, yo di yo bay Johnson 3 jou. Se yo pa gen òfelina lakay yo, se egzakteman. Degaje yo pou nou vin chèche l. Si nou pa vin chèche Johnson, nou menm vin, nou mèt konnen nou pral jwenn kadav la yon kote. Sa vle di ke nou menm kòm anplwaye de limigrasyon, se yon enspektè de limigrasyon yo kidnape. Si minis enteryè a, ki se nou menm nou anba titèl li, direktè imigrasyon an fè tout sa l depan de li pou minis enteryè a pa degaje l pou nou jwenn liberasyon Johnson, y ap kidnape tout moun ki andedan imigrasyon. Y ap kidnape tout moun imigrasyon. Alò, nou pran lari yon dezyèm jounen, n ap mande liberasyon Johnson. E jiskaprezan nou poko genyen nouvèl. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Monchè nou anfòm, nou anfòm. E m felisite sa, m ap dabò m ap felisite Jefferson ki kondisip mwen, ki voye Karayib, ki konnen ke m viktim nan mouvman an, kote ke Simo tire sou mwen, si n ka remake ke m blese la, èske w konprann? E Simo tire sou nou, konprann? Yo bonbade ak gaz, yo tire sou nou, m blese. Sa se e bal kawotchou? Yeah, sa se gaz yo tire sou mwen dirèkteman. Dirèkteman yo tire sou mwen, konprann? Men nou menm. Men kisa nou t ap fè? Pou kisa yo tire sou nou an? E pa manifeste n ap manifeste pou frè nou yo kidnape? Johnson ke yo kidnape, ke yo kidnape, èske w konprann? Ke yo kidnape, nou mande liberasyon Johnson. San kondisyon, san kondisyon. E n ap mande minis finans lan ki di se vagabon nou ye. Minis enteryè a, minis enteryè a, ok. Minis enteryè a, ok, minis enteryè a ki di se vagabon nou ye. Ebyen si l se vagabon, mwen menm, konprann, si se vagabon nou ye, lè l bezwen fè paspò, se la l vini, se nou k ap travay, se nou k ap fè siplemantè pou li, e jiskaprezan, san peye, n ap fè siplemantè san peye. Yo rele nou la, nou sot, yo fèk sot pale avèk Lanmò 100 jou. Li di ke l pa gen òfelina. Se simetyè ke l genyen. N a konprann sa sa vle di. Si nou rete konsa, nou p ap jwenn Johnson. Nou p ap jwenn Johnson. Wè, m ap pale avèk Gisèle la. Se sa ke l di la. Ou ka pale pli fò, Gisèle, pou yo ka repete pou nou. Alo? Wi, ou mèt pale, Gisèle. Li di fò li jwenn kòb la, paske se simetyè l genyen, l pa gen òfelina, li pa gen kote pou l kenbe moun nan. Ok, pa gen pwoblèm. Mesaj la pase paske Karayib tande l la kounya la. Nou menm n ap manifeste jiskobou, jiskaske nou jwenn liberasyon e Johnson Joseph. Ok, men, sa se sa yo fè, Poutèt la mobilize, poutèt nèg yo, yo arete la, yo kidnape nèg yo, nou pa gen manman, nou pa gen papa. Paske se la pou nou defann nou. Men lè yo pran yon anplwaye, yon ti nèg tèt grenn menm jan avè nou, alò ke, bon, gade sa nou fè nan mobilizasyon, poutèt yon frè nou yo pran. Gad sa yo fè nou. Sa se yon bal kawotchou? Non, sa se yon gaz lakrimojèn yo tire sou mwen, kounye a mwen tire kò mwen la li pran m nan ponyèt mwen la. Nèg Cimo yo. Men sa fè poutèt n ap mobilize, poutèt kisa, poutèt yon frè nou yo pran, yon nèg tèt grenn menm jan avè nou. Nou pa gen manman, nou pa gen papa, e la pou nou manje. Si se konsa li ye, si se konsa li ye, daprè sa nou gen. Alò ou ka konprann polisye yo vin la, yo vin bay gaz, ou fè yo konprann ke paske jan estrikti la fèt la, se kote ki avwazine, gen anpil moun k ap viv ladann nan kòm sitwayen pèzib, yo fè yo konprann ke yo pa gen eta dam yo menm. Yo pa gen eta dam. Donk se yon fòm de represyon. Daprè sa, daprè remak ke m fè, menm jan yo gen yon polisye ke yo. Talè, talè, ou di gen yon timoun ki prèske. Malgre yo di yo gen yon timoun la ki prèske mouri, paske yo voye anpil gaz anndan, yo di konsa zafè ta gade timoun nan yo menm yo pa vini ni pou timoun, tout moun mèt mouri. Yo vini la, tout moun mèt mouri. Ajan Cimo yo ki di nou sa? Cimo, wi, wi, wi. E n ap raple, n ap raple, n ap raple tou pre a. Yo di si nou pa soti nan lari a la, e n ap wè, n ap wè, n ap wè zo grann nou. E pa nou youn pa epanye, polisye yo pa epanye, pèsonn pa epanye. Jodi a e Johnson, gen polisye yo pran, yo rache polisye. Men nou bezwen pase simityè l gen lakay li li menm. Simityè, kot deplwaman lapolis ap fè a? E simityè l genyen? Li gentan gen 2 jou epi yon sèl jou. Epi ministè a deside l. Nou salye Radio Télévision Caraïbes e ke pou travay ke l ap fè atravè peyi a. Alò, silteplè, Jeneral Lanmò, ba nou Johnson. Paske Johnson se yon frè, men foto li. Lanmò, Nou sipliye w, tout jeneral peyi a nou sipliye w, omwen ba nou yon chans, paske vi a pi enpòtan ke tout bagay. Yon peyi pa ka gangsterize nan nivo sa. E nou kwè ke nou ka remèsye Lèzetazini Damerik ki gen potansyalite, ki gen mwayen, ki ka jere tout yon nasyon. Li mèt aprè 15 an, aprè 16 an, yon moun vòlè 10 dola lè lakay yo, y ap jwenn li. Alò pou gen tout pwoblèm sa nan yon peyi, tout enjerans sa, tout kriminalite sa, yon pèp lage 2 bra pandye, pa gen pèsonn. Lanmò, silteplè, ba nou kamarad nou, paske nou bezwen nou pa gen kòb sa. Alò, m panse ke tout. Konbyen kòb yo mande? Konbyen kòb yo mande pou libere? M kwè ke yo mande an apeprè 120 mil ou 100 mil dola ameriken, ke Johnson m pa menm kwè l ap touche 15 mil goud pa mwa. Donk, alò depi jwen chèk la pa sòti. Donk se grav. Alò, on peyi pa ka lage 2 bra pandye. Kòm m wè nèg yo se de eleksyon ke y ap pale, on peyi ki lage 2 bra pandye, pa gen pèsonn, se on sèl kandida ki ka fè kanpay nan peyi a, m pa konn a kiyès eleksyon an pral fèt. Mèsi Radio Caraïbes. Antouka, m ap tou pwofite di depi jwen chèk la pa sòti, depi jwen chèk, si w kontwole mwa, w ap wè li pa menm gen kòb la. Menm si l ta gentan touche, li pa ka gen kòb sa. Menm si l ta gentan touche l, pa ka gen kòb sa. Antouka, n ap di la, n ap di la, tout bagay sou kont li. Fè mesaj la pase, k ap tire sou nou la, n ap revandike, ke y ap trete nou de vakabon, li fè kòmsi ke nou pa anplwaye a, minis lan k fè kòmsi n pa anplwaye a, se anplwaye nou ye, e si l vini l ap wè nou nan yon pòs diferan, lè l fin fè yo lage Johnson, lè l tounen l ap wè nou se anplwaye nou ye, l ap, menm si l. Sa e minis lan di e pa anplwaye. Se vakabon nou ye. Se vakabon nou ye, se vakabon k ap revandike. Nou menm nou pa vakabon, nou nan pòs. Mwen menm k ap pale la, se nan resouszimèn mwen ye. Nan resouszimèn imigrasyon mwen ye. Nan sèvis pèsonèl la mwen ye. M ap revandike. Mwen m pa vakabon. Pou m viktim konsa, se paske moun nan resouszimèn se moun mwen ye, e sa k fè m la. Se sa k fè m la. Men m blese. Nou te fè videyo, n ap wè nan nivo m blese la. Nan nivo ke m blese la. Se paske m pa endiferan. Remèsye minis enteryè a ki di ke se ki vwayou, se ki vakabon k ap manifeste. Fò nou voye yon salita, yon remèsiman espesyal bay minis enteryè a, paske fò yo aprann respekte moun. Tout moun la. M gen enpresyon lapolis gen enterè nan kidnaping nan. Paske si lapolis pat gen enterè nan kidnaping nan, dayè, polisye Cimo yo, polisye Cimo yo di, anplwaye imigrasyon pa enkapab. Polisye Cimo yo di, anplwaye imigrasyon pa enkapab. Kòman, kòman, on gwo akizasyon fè la. Se on gwo akizasyon fè la, yo di polisye yo di, anplwaye imigrasyon pa enkapab. Se di ke anplwaye imigrasyon ka peye pou libere Johnson Joseph. la, li di pa vin fè makak la, nou pa enkapab. E sa yo di. Nou bezwen konnen, imigrasyon, kisa l ye pou lapolis? Nan tout peyi serye, konprann? Ou konprann? Se lè w rive Ozetazini, gen yon endividi ki fè yon aksyon, yo mete imigrasyon dèyè l. Aprè lè imigrasyon fin pran l, yo rele lapolis vin pran l. Poukisa jodi a la nou gen yon anplwaye imigrasyon yo kidnape, lapolis kanpe an kwa pou nou pa manifeste, pou nou kapab libere kòlèg nou an? Y ap ban nou bal, y ap ban nou bal, y ap ban nou gaz, epi menm kote a la, jodi a la, jodi a la nou bezwen konnen si lapolis se pa alye imigrasyon li ye. Donk nou mande, nou mande minis lan, antanke yon minis ki vwayaje, ki vwayaje, li di kwa nou, nou se de vwayou nan imigrasyon, li vwayaje Ozetazini, li wè kòman imigrasyon ap fonksyone avèk lapolis. Jodi a la, lapolis sòti pou l kraze mouvman an nan men nou, paske frè dam nou lan men bandi, kidnapè, nou mande pou l libere Jameson Joseph pli vit ke posib. Mèsi.